Fè yon lavman dè pye. M ap fè yon lavman dè pye la. Lè m rive sou lavman dè pye a, m gade m wè sè a. M ap lave pye a. M wè soulye a tèlman fini, se bout papye l met ladan l. M pa di l anyen. Fin lave pye l. Kè m fè m mal. Epi m di aprè sentsèn nan jwenn avè m. Li pa konn poukisa. Aprè sentsèn nan jwenn avè m. Sè a sezi. M rale bous mwen, m ba l 400 dola. M di al achte 2 bèl soulye. Mentnan pou yo vin adore m grande, m di pote soulye w ban m wè. Sa di ke depi fidèl la wè w, se pou l wè gras, se pou l wè benediksyon, se pou l wè lavi. Ayayay! Ayayay legliz la. Bondye beni w legliz Bondye a. M dakò. Mesye tande, tande, tande. Mesye, m pa dakò pou m son jounalis vòlò, vòlò diri, pechadò, radòtè, pederas. M pa dakò pou m son jounalis machann mikwo. M pa dakò pou m son pastè machann mikwo. Pastè k ap vann mikwo a pèp. Nou ka sipòte levanjil la? Mezanmi. Bagay yo anpil nan tèt mwen la wi. Li di pou mwen m bay mikwo sa la wi. Bagay yo anpil nan tèt mwen. M pa dakò pou yon pastè konn pran swen fidèl ou pase m. Mesye nou nan linye a la? Alelouya. Alelouya. M pa dakò dan le mond antye pou yon pastè konn ankadre fidèl ou pase m. Pou yon pastè pou bay atansyon a fidèl ou pase m. E moun ki pa gen manman, ki pa gen papa, depi ou vle fè levanjil, vin la, n ap ba w atansyon. A legliz la, ke Bondye beni w wi. N ap ba w atansyon. N ap ba w atansyon. Se gason ou ye, nou pa bezwen gason. Se fanm ou ye, nou pa bezwen fanm ou. Èske legliz la la? Paske gen pastè menm si w wè l ap pran swen fidèl, ti gason yo, l ap tate yo. Gen nèg menm si w wè li gen antrepriz, li gen enstitisyon. Se veye. Depi se jèn ti gason parèt bwòdè, yo gon fason l abiye, li di m ka ede w. Mesye nou konn kòman nou ye. Pa betize. Dayè isi a, depi w wè yon nèg, ou gen 38, 40, 45 an, m wè w pa enterese sou fanm, w ap vin nan biwo. E pou di nou, e pou di nou sa k pase, kòman w fè pa enterese a? Ou pa janm wè yon grenn, ou pa janm wè yon ti, yon k ap woule, ou pa janm wè yon ti figi, ou pa janm wè yon ti pale, ou pa janm tande yon ti pale, ou pa janm wè yon ti demach, yon ti mache, ou pa wè sa menm. Mesye, vin nan biwo, vin di m sa k pase. Vin nan biwo. Si motè a kraze, fò w anrejistre motè w kraze. Men si motè a vivan, motè a anfòm, on sèl kout kle, sa k pase? Nou mèt gade m wi. Gade m byen. Non, levanjil m ap preche a la, jan w wè la e konsa li ye. Gade m byen pou l travèse w. Gade m byen pou l travèse w. Amèn, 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 legliz la. Ane a la m siyen m pa dakò pou m nan lòt fanm. On sèl m. Denise Ganthier Lafleur m pa dakò on lòt fanm. On sèl sous la. Nèg ki pa gen madanm la rete. Jenèl, avè w m ap pale wi. Ke tete vin plat, ke tete pa gen gou, ke tete tonbe. Tout pòte twa tou, tout pòte twa tou, tout pòte twa tou. Afè tete pa gen gou ankò. Bagay plat. Pa gen ji ankò. E mak rete. Bagay sa nou pa konnen yo. Menm fanm nan rete rèd. Amèn, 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 legliz Bondye a. Amèn, legliz Bondye a. Mwen dakò, mwen pa dakò.